Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Non pa m se Djoulinda, pwofesè espanyòl kreyòl nou an. Mwen swete tout moun byenveni yon lòt fwa ankò. Nou pa ka di nou pa t sonje m paske sa fè bon ti tan. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote nou pral aprann nimewo yo an espanyòl. Nou pral aprann konte an espanyòl. N ap soti depi 0 rive 1000 an espanyòl, avèk egzanp ki senp ak tradiksyon an kreyòl pou chak nimewo. Klas sa obligatwa pou tout moun ki vle pale espanyòl chak jou. Si, pa egzanp, ou bezwen di lè ou pa ka konnen l an espanyòl, e tou, laj ou tou, lè w ap bay laj ou, se nimewo. Egzanp, m gen 25 an, fò w konn di nimewo yo an espanyòl. E tou, lè yo mande w yon lè an espanyòl, fò w ka di, pa egzanp, son las 10. Tout sa fè pati de nimewo yo. Ebyen, jodi a nou pote solisyon an pou ou, nou pral moutre w kòman pou aprann di nimewo depi 0 rive 1000 an espanyòl. Rete swiv klas la, pa deplase, pran plim ou, pran kaye nou pou n ekri tout nimewo ke m pral ba yo a, paske l ap itil ou. Ann kòmanse avèk premye nimewo nou ki se 0. 0. Ann repete l, 0. 0. 0. 0. 1. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 2. Pa egzanp, tengo dos lapicero. Tengo dos lapicero. Lè m ap pale de lapicero, nou pale de plim. Egzanp, mwen genyen de plim. Mwen genyen de plim. Tengo dos lapicero. 3. 3. Repete avè m. 3. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 4. 4. 4. 4. 4. Pa egzanp, si m gen yon pitit fi, li genyen 4 an, kòman n ap di l an espanyòl? N ap di l, mi hija tiene 4 años. Mi hija tiene 4 años. Pitit mwen, oswa ti pitit fi m nan, genyen 4 an. Ok? Ann kontinye. 5, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6. Ann repete l, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 7. Ok? Pran san nou, kalme nou pou nou repete l. Ann kontinye. 8, 8, 8, 8. Egzanp, tengo ocho manzana. Tengo ocho manzana. N ap pale de plizyè, n ap ajoute s dèyè l. N ap di, tengo ocho manzana. Mwen genyen uit pòm. Mwen genyen uit pòm. 9, 9, 9, 9. 10, 10, 10, 10. M ap kite sa, m ap ban nou egzanp pou nou mete l, m ap di nou pi devan. E si nou genyen 10 plim, kòman nou ka di sa? N ap ekri l nan kòmantè a. Nou genyen 10 plim, n ap ekri l an espanyòl. Mwen genyen 10 plim. Ou ka di, Fwola genyen 10 plim. Sa pral depan de ou menm ki egzanp w ap itilize. Men w ap mete l nan kòmantè a pou nou. Pi devan, n ap di l. 11, 11, 11, 11. 12, 12, 12, 12. Ann repete l, 11, 11, 11, 11, 12, 12, 12, 12. 13, 13, 13, 13. Vamos a repetir juntos. Ann repete ansanm. 13, 13, 13, 13. 14, 14, 14, 14. 15, 15, 15, 15. Vamos a repetir nuevamente. 15, 15, 15, 15. Ok. Kounye a la, nou pral kontinye nan 16, ok? N ap di 16. 16. Pa egzanp, mete 10 epi m di seis. Ann ale, 16. 16. Si w ap di l rapid, w ap di l 16. 16. Ok? 16. 16. Nou tradui l an kreyòl, 16. Ann ale. 16. 16. 16. 16. 17. 17. 17. Ok? 17. Toujou sonje sa. Gen moun ki bay 17, osea, jan Ayisyen yo di l, pero n ap pran san nou pou nou pale yon espanyòl ki pwòp, ki bèl, ok? 17. 17. 17. 18. 18. Ann di l rapid, 18. 18. 18. 18. 19. 19. 19. 19. Egzanp, Mi hermana tiene 19 años. Mi hermana tiene 19 años. Sè m nan gen 19 an. Sè m nan gen 19 an. Mi hermana tiene 19 años. Sè m nan gen 19 an. Ann ale pou nimewo 20. Ann nou di l ann espanyòl, 20. 20. Ki se 20. Ann repete l, 20. 20. 20. 20. Ok? Kounye a la, nou pral wè kòman nou ka di, nou fin wè kòman nou di 20. Epi kounye a la, nou pral wè kòman nou ka di 30, 40, 50, 60, eksetera. Pa egzanp, nou di 20. Nou pral kontinye nan 30. Ann ale. 30. 30. Ki se 30. 30. 40. 40. 40. 40. 50. 50. 50. 50. Ok, pou nou pa twò konfonn, ou konnen se yon videyo m ap fè, nou pa ka pran twòp tan ladan l. M ap fè yon ti rapèl tou piti de menm jan nou te di 16, se konsa tou nou pral ajoute pou 20, nou ka di 21. N ap mete y epi uno dèyè l. Menm jan nou te di 18, pa egzanp, n ap di 22. Ok? Menm jan tou n ap fè pou 40, 30 e 50. N ap di 51, 41, eksetera. Ok, 60, 60. 60. 60 se 60. 60. 70 se 70. 70. Pa konfonn de nimewo sa yo. Nimewo sa yo vrèman, lè w ap di yo, yo vrèman, vrèman sanble, men yo pa menm. Nou genyen 60, ki se 60, epi nou genyen 70, ki se 70. Fò n fè diferans ant 60 e 70. 60 se 60, 70 se 70. Ann repete l, 60, 60, 60, 60, 70, 70, 70, 70. Egzanp, 70. Egzanp, mi abuelo tiene 72 años. Mi abuelo tiene 72 años. Granpapa m gen 72 ane. Granpapa m gen 72 ane. Kisa m te di nou? M te di nou ke fò n fè diferans ant 60 avèk 70. Si manman m gen 60 an, kòman m ka di sa? Bravo! N ap di, mi mamá tiene 60 años. Si manman m genyen 60 an, nou di, mi mamá tiene 60 años. Manman m gen 60 ane. Manman m genyen 60 ane. N ap kontinye. Pou 80, nou di 80. 80. 80, nou tradui l an kreyòl, 80. 80. E 90, kòman nou di l? 90. 90, ki se 90. 90. 90. 90. Egzanp, mi tata abuelo, lè nou pale de tata abuelo, se gran gran papa, ok? Mi tata abuelo. Se vre. Mi tata abuelo. Gran papa m genyen ti pwen ti pwen. Ann ale, gran papa m genyen ti pwen ti pwen. Nou menm ajoute sa nou t ap mete. Mwen menm, pou mwen menm, m t ap mete, mi tata abuelo tiene 93 años. Mi tata abuelo tiene 93 años. Gran gran papa m genyen 93 lane. Gran gran papa m genyen 93 lane. Ok, nou kontinye. Nou rive nan 90, nou prale pou 100. Kòman nou di 100 an espanyòl? 100. 100. Nou di 100, 100. Nou genyen 100, ebyen n ap di w yon ti egzanp tou piti ou ka itilize, tankou lè w ap di 101, 120, 130. Ebyen ou ka di l konsa. Si w ap di 101, w ap di 101. 101. 101. 101. E si w ap di 105, w ap di 105. 105. W ap jis mete ciento epi ou mete cinco. 105. E 120, w ap di l 120. 120. Nou te gentan wè 20 nan avan, ebyen n ap pran 100 an, ciento, epi nou ekri 20 dèyè l. Epi dja, lapè, jan Ayisyen yo di l la. E 130, nou ka di 130, menm jan an fèt. W ap ekri 131, w ap pran 131, 131. Menm jan ke m te moutre nou avan. Ann kontinye pi devan. Nou genyen 200. 200, ki se 200. 200. 300, 300, 300, 300, 300, 400, 400, 400, 400, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500. Pa egzanp, si m ap di ke m gen 500 goud, kòman m ka di sa? M ap di, tengo 500 pesos. Tengo 500 pesos. Mwen genyen 500 goud. Ok? Mwen genyen 500 goud. Si m gen 400 goud, m ka di, tengo 400 pesos. Tengo 400 pesos. Mwen genyen 400 goud. Ok? Mwen genyen 400 goud. Nou rive nan 500, ebyen n ap kontinye pou 600. Ok? Nou genyen 600. 600. 600. 600. Nou di 700. Pa fè erè pou di 700. Li pa kòrèk. Jan pou di l la se 700. Ann ale. 700. 700. 700. Nou genyen 800. 800. 800. 800. Nou genyen 900. Gen anpil Ayisyen ni Dominiken ki toujou di 900. Pa janm fè erè sa ankò. Nou di l ann espanyòl, 900. Kòman m di l? 900. Ki se 900. Si m gen 900 pèso m pral achte ladwalten, kòman m ap di? Tengo 900 pesos para comprar en la Duarte. Mwen genyen 900 goud, jan nou di l la, 900 goud pou m achte ladwalte. Ok, ou pou m al achte ladwalte. Ok, nou genyen 1000. Nou tout konnen 1000 toujou rete 1000. Pa egzanp, 1000, 1000. Li pa chanje, li pa tradui, li toujou rete 1000. Egzanp, si m genyen 10 000 pèso, e kòman w ap di sa? Tengo 10.000 pesos. Tengo 10.000 pesos. Ok? Mwen genyen 10 000 goud. Konsa tou si m gen 20 000 goud, w ap di tengo 20.000 pesos. Mwen genyen 20 000 goud. Ok. Mèsi ou menm ki t ap gade videyo a e ki tann jis nan fen. Nou di ou mèsi anpil. Pa bliye pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa n ap travay pi plis e pote pi bèl kontni pou nou. E mèsi a ou menm ki fenk pase sou paj la jodi a, mèsi paske m wè w, ou fenk pase sou paj la, ou kite yon kòmantè, ou kite like, epi ou pataje l. Nou di w mèsi. Se sa k ban nou fòs, kouraj pou n kontinye avèk pwojè nou. San nou, paske li pa t ap janm fasil. Ok. Mèsi anpil, mwen renmen nou, m p ap janm sispann di nou mèsi si m rive nan nivo sa, ke kounye a m gen 300 konbyen abòne, se gras a nou menm, m remèsye nou. Mwen renmen nou anpil, n ap wè pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Babay, bizou, a bientôt.